kòman nou ye, nou anfòm? E jodi a, nou ankò la sou kanal la pou nou fè yon ti pale avèk popilasyon an e sitou dyaspora yo ki toujou ap ede nou e ki kontinye ap ede nou. Ebyen, nou pap bliye tou pou nou salye DG Jeantel e kòm responsab BSAP, nou salye l e nou salye Placide, nou salye tout moun ki responsab, Samson Camiel, nou salye tout moun sa yo a. Ebyen, jodi a se avèk anpil plezi pou nou fè yon ti pale de Luis Abinader ki felisite DG Jeantel kòm moun ki ka dirije peyi a e kòm moun tou ki se yon moun ki ka pote deriv pou Repiblik Dominikèn. Nou salye l pou sa paske l konnen kouraj DG Jeantel paske l te vin pran pozisyon klè sou kanal la. Nou felisite e m kapab di w Luis Abinader paske l konnen kouraj DG Jeantel pou kapasite l paske l te kanpe djanm, li te di fòk nou menm ajan BSAP yo nou rete sou kanal la. Ebyen, aprè midi an, nou la pou n fè yon ti pale avèk tout moun ki renmen wè nou, ki renmen tande nou, de sitiyasyon ke nou menm n ap viv kòm ajan BSAP, sitou ajan ki sou kanal la. Nou sonje sa genyen nan de la depi nou sou kanal sa a, kote ke nou gen anpil mizè ke nou menm n ap pase. Premyè bagay, nou pa gen kote pou n pare solèy. Sa se yon kritik li ye pou nou, pou travay ke nou sot fè sou kanal sa a. Nou sot goumen la avèk yon peyi ki se Repiblik Dominikèn, jodi a pou nou wè se anba solèy ke nou toujou ye. Lè lapli tonbe, nou pa gen kote pou nou repare lapli sa a. Pa rapò a nou gen yon konstriksyon ke nou kòmanse fè la a avèk dyaspora yo ki te ban nou patisipasyon yo ki poko fini. E nou pa bliye okazyon sa a tou pou nou salye Gusta John, nou salye Fouco, tout moun ki konn patisipe nan bay patisipasyon yo pou kanal la e moun ki bay patisipasyon yo tou pou konstriksyon an, nou felisite yo. Ebyen jodi a ankò nou vin mande yo kòman yo ka ede nou pou nou fè kontinite a konstriksyon an pou nou wè si nou ta menm dal la si yo te mete pou nou, nou santi nou t ap fyè. Paske solèy la pa bon pou nou. Paske kanal sa ou wè la, lanwit kòm lajounen, Dominiken yo poko janm bliye, chak jou, y ap voye yon dwòn la vin wè kòman kanal la ye. Èske pa gen moun sou kanal la pou yo menm yo ta vin kontinye bouche l? E nou menm kòm jounalis nou toujou wè gen dwòn dominiken ki toujou vin sou kanal la pou y ap vin vizite pou yo wè èske gen ajan ki la. Enben nan sans sa a, nou mande dyaspora yo, kòm yo te kòmanse sipòte nou, e nou mande pou yo kontinye sipòte nou nan batay la. Paske batay la pa piti, li poko fini. Nou mande Leta ayisyen pran responsablite l. Paske nou gen yon zam nan men nou, se pa nou ki mete l nan men nou, se yo menm ki te ban nou zam sa a pou nou goumen. E lè gen jan de deriv sa yo a, pa egzanp bandi fin pran peyi a, yo bezwen nou. Nou pa konnen poukisa nou menm, yo voye nou de kote, yo pa vle fè anyen pou nou. Nou mande Leta pran responsablite l, se pa nou ki ta vle gen yon zam nan men nou. Enben nou mande tou dyaspora yo, nou gen timoun pou nou voye lekòl, nou gen madanm pou nou bay manje, nou gen kay pou nou peye, men lekòl pral ouvè, kòman nou menm ki sou kanal la nou ye? Jodi a nou di yo menm jan yo te kòmanse fè l, paske nou wè Leta a lage nou, se kontinye pou ede nou fè sa n ap fè a. Wi, vwala. Donk, etan done ke gen yon ti dout ki plane, donk mwen m p ap kache pou m pa pale de li, ti dout ki plane a, se kesyon de 20 ajan BSAP ke yo enstale nan mache kominal Wanament la. Ti dout la di ke se BSAP y ap retire sou kanal la pou pèmèt aske yo kapab bay Dominiken anvayi kanal la. Ou menm, èske ou pa kapab pote yon eleman de repons konsènan donk dout ki genyen nan kan popilasyon an? Si yon moun ta va di sa, nou di l detwonpe l, pa gen sa pyès. E valè ajan ki genyen nan BSAP, m pa kwè 20 ajan ki al siveye yon mache, e mache sa a reprezante yon gwo danje pou nou paske se la nou tout manje. Pou jodi an pou yo ta di w yo retire 20 ajan BSAP pou al siveye mache a, yon seri de malfra k ap kase biznis moun yo. La a, Leta a, lè n di Leta a, nou wè majistra komin nan ki di lontan yo te vle mete sekirite nan mache a, yo pa t kapab. Men avèk travay yo wè BSAP sot fè la sou kanal la, yo wè li enpòtan pou gen 20 ajan k ap siveye mache a. 20 ajan ki sòti la, ki gen nan BSAP, k al siveye mache a, m pa kwè se sa k ka pèmèt pa genyen moun sou kanal la. E se sa k fè nou la, lanwit kòm lajounen, pou nou kontinye fè travay nou. Pa gen yon jou n ap vin la pou n pa wè ajan yo, lanwit kòm lajounen. N ap toujou wè ajan yo sou kanal la pou ap siveye kanal la. Pa gen kesyon, bon, se pou yo kraze kanal la. Nou menm sèl sa n ap mande se sipò. Sipò n ap mande pou nou jwenn nan men tout moun ki te kontinye bay yo, ki te kòmanse bay yo e ki ap kontinye pou ban nou yo, nou gen sipò nan men yo pou nou kontinye fè travay nou. Selon ou, ou kapab di ke dyaspora mèt envesti, donk pa gen moun ki trayi? Non, nou p ap trayi e nou p ap janm trayi. Tan pou nou ta trayi peyi sa a, pou Leta ta vin peye nou, pandan n ap mande pou yo peye nou an, pou nou ta trayi popilasyon an, prefere ke yo pa peye nou menm, nou fè travay nou jan nou kòmanse fè l la. Nan ki nivo travay la rive la? Travay la bon, jiskaprezan, E nou menm se pa nou ki prè pou nou ta pale de travay la, men nan travay la gen anpil bagay ki manke. Gen anpil bagay ki manke, si w ap gade travay la, gade wòch ki la, pou travay la ta kontinye, nou wè nou pa konnen. E kòm se pa nou ki nan komite. Non, nou pale de travay BSAP la wi. Ah, eskize mwen. Travay BSAP la, li ap kontinye, paske se nou ki la k ap fè travay la. Non, nan ki nivo nou rive la kounye a? Nivo nou rive a, se ke se an eskèlèt nou ye. Kay la an eskèlèt, se mande n ap mande pou nou wè si yo ap fin bay li pou nou, pou yo ka mete dal la pou nou wè kòman nou kapab kontinye fè travay nou. Èske gen yon devi ki di konbyen lajan ki rete pou ke n kapab fini avèk travay la? Bon, m pa pral ba w manti, ay bay popilasyon an manti, m pa gen devi a, se pa mwen ki enjenyè la, e nou kwè m gen yon moun ki responsab konstriksyon an, li la, li menm si ka ban nou kèk ti bagay anplis, li kapab ban nou, men m ta swete ke tout moun konprann sa. Popilasyon an konprann li. Sitou peyizan yo. Paske m wè yo gentan ap koupe diri, yo gentan ap fè yon pakèt manje anba a, menm vizite yo poko janm vizite nou. Pastè Moïse ankò, nou mande, pastè a pa pran sa nou te panse a, e pa sa l ye. Paske nou panse pastè a li menm li t ap pase bò kote nou, pou te mande nou kòman nou ye. Peyizan yo, paske nou fè yon gwo travay jounen jodi an, si y ap koupe diri, se gras a ti mesye BSAP yo, men nou poko janm wè yo vin reyini avè nou la pou yo di nou, bon sak diri yo pote pou nou pou nou manje. Sa enposib. M pa konnen si genyen. Jis avan kòmandan Elix bay nou plis detay, ou di ke se solèy la ki vrèman ap ban nou pwoblèm paske nou pa gen kote pou nou pare ni lapli ni solèy. E èske si tout fwa dyaspora, kòm yo te deja kòmanse fè l deja, yo ta va ede nou e finalize dal la, n ap sèlman kontante avèk sa jis pou nou pare solèy an atandan toujou, selon ou menm? Se pa sèlman kontante avèk konstriksyon an k ap bay pwoblèm, nou sot di sa deja, nou gen madanm, nou gen timoun pou manje. Sa vle di, si nou di se sèl konstriksyon ki ap kontate nou, se ke nou pa t menm bezwen la. Fò nou manje, fò nou bwè, fò nou mete gaz nan motosiklèt yo te ban nou an, fò nou fè tout bagay pou nou fè tout zòn fwontyè la. Paske nou wè fwontyè a reprezante yon danje, jan ke Abinader di avèk DG Jeantel la, li wè si misye ta vin nan tèt peyi a, se yon danje l ap ye pou peyi a, pou Repiblik Dominikèn. E l ap yon danje vre paske li te vin sou kanal la, li te di ke fòk nou rete la sou kanal la jiskaske kanal la li menm li fin konstri. Men jodi an, e nou mande Leta a pran responsablite y, nou mande dyaspora yo. Mwen m pap janm bliye dyaspora yo paske se yo jodi a, si w wè nou gen yon vye bout machin n ap woule, se gras a yo. Si w wè nou gen motosiklèt n ap monte, se gras a yo. E nou mande yo toujou fè kontinite a, ede nou. Jounen jodi a, nou gen yon nouvo gouvènman nan tèt peyi a. Jiska prezan, èske nou poko jwenn yon otorite nan nouvo gouvènman ki ta vin chita pale ansanm avèk nou, kòmkwa pou atravè sèvis ke n ap bay nan peyi a? Bon, m pa kwè n ap janm jwenn yon gouvèneman vin pale avèk nou, paske menm lè evènman sa a, yo te mande pou nou te kite espas la. E se menm yo menm ki la ankò. Kòman w konprann y ap vin pale avèk nou la? Yo te mande pou nou te kite espas la, se nou avèk DG Jeantel ki te pran yon dispozisyon, e se sa k fè w wè Luis Abinader felisite miche. E lè m di misye a, nou vle pale DG Jeantel, pou kapasite l te gen, li te vin di nou fòk nou rete la sou kanal la. Alevwa pou ta gen moun sa yo, se yo menm ki la ankò. Se menm, kòman yo rele misye menm, m pa menm sonje non. Garry Conille. Garry Conille. Se menm yo menm nan wi. Menm nèg, ansyen nèg yo, se yo menm ki la toujou. Ale jodi a, nou n ap tann yo. Si yo vini, yo vini, yo pa vini tou. E se sa k fè nou sot di talè a, nou pa gen twonpe, nou pa twonpe popilasyon an. Menm si yo ta vin peye nou, travay n ap fè a, n ap kontinye fè l. Paske nou menm ajan yo, se kontinye travay pou popilasyon ayisyèn nan. Se sa k nan ide nou e se sa n ap kontinye fè. Dakò. E kòmandan Ilens, antanke enjenyè chantye a, bòs fòmann, nou te kapab di, chantye a, èske ou gen yon mo a plase avèk popilasyon an? Donk mwen menm, espesyalman, mwen di bonswa a tout dyaspora a, tout moun ki la pou sipòte BSAP. Wi, donk, mo pa m mwen te ka plase, se sifizaman ke nou konnen chantye a li menm, se te BSAP, se pou BSAP, e lè m di pou BSAP, m pa di BSAP dirèkteman, se pou peyi a, paske chantye a li menm li pa sèlman plase la kòm yon abri oubyen yon espas kote ke sèlman pou BSAP, se pou nou tout moun ki sou kanal la. Menm nou menm jounalis ki sou kanal la, kote chantye sa li menm, si ke li ta rive nan pwen ke nou bezwen an, l ap fè tout moun byen. Men finalman ke nou bezwen yon posiblite pou nou koule twati a. Donk parèt ke nou rete kwè se eskèlèt li ye la. Donk gen moun ki k ap konprann lè m di eskèlèt, se kote ke ou fin moute blòk, ou koule poto. Donk la vle di kounye a la, se rez-de-chaussée a nou bezwen mete dal sou li. Donk a plizyè fwa m toujou pale pou m wè kijan ke nou ka jwenn yon posiblite. Men sifizaman nou gen yon ti kantite, se yon tòn fè jiska prezan, 90 sak siman, epi yon kamyon gravye, yon kamyon sab. Se tou senpleman sa nou gen la. Donk men se poko ase. Paske nan fòk nou bezwen, fòk nou apiprè bezwen menm yon 4 tòn fè, e apiprè bezwen nenpòt 250 sak siman, e tou sa, gravye, bwa pou kofraj. Donk fòk nou jwenn opòtinite. E menm moun ki pral travay yo, fòk yo gen yon mendèv. ke ou bay moun nan yon salè kanmenm pou l manje, pou l lave rad li. Donk kanmenm fòk dyaspora a ede nou paske se yo ki mete nou la. E san yo menm, nou te mèt, nou te ka anvi fèmen mazi baz la, nou pa t ap kapab. Men si ke se yo ki mete nou la, sifizamman ke yo kontinye ede nou. E yo konnen kanmenm se te Whitney St. Fleur ki gen nimewo kont bank pou depoze kòb pou chantye a. Apre Whitney St. Fleur pa gen ankò. Se sèlman Whitney St. Fleur. Donk se li ki bay ki gen nimewo kont an bank e se li ki gen nimewo telefòn li tou ke w ka rele l kòm esplikasyon. Èske w pa panse tou gon ti mank de konfyans tou? Paske sa pale anba anba, gon ti mank de konfyans ki jwe trè souvan. Mank de konfyans lan, li pa pou Whitney St. Fleur. Mwen m pa ba w manti, se pa paske ke si li pa la pandan ke nou ap pale la, m ka petèt pa di anyen. Men Whitney St. Fleur jiskaprezan ajan BSAP fè konfyans, ke yo ka fè l konfyans, n ap twouve si yo voye ba li pou fè konstriksyon an. Alò m pa konnen si gen lòt moun ki konn resevwa asèpte Whitney St. Fleur. E si ta gon lòt moun ki konn resevwa asèpte Whitney St. Fleur, ke nou menm dyaspora a chanje fizi nou zepòl, ke se Whitney St. Fleur ki jwenn tout sa ajan BSAP bezwen sou konstriksyon an. Ou bay nou kèk detay sou materyo ak materyèl kòmkwa n ap bezwen oubyen nou genyen deja pou nou kapab koule dal la. Men èske nan kont ki genyen, èske pa genyen yon montan ki la, yon lè fèb mwayen pou ke nou kapab achte kèk bagay toujou pou nou ka kontinye? Èske pa genyen kòb nan sou kont yo? Sa se sèlman Whitney St. Fleur ki ka reponn kesyon sa. Ou sot di yon bagay la, nou vle reponn ou tou sou kesyon yo gen mank de konfyans. E nou menm, mwen menm m kapab reponn, si ta gen mank de konfyans, paske sa toujou pale, si yon moun nan wè se siman li menm li kapab achte, li kapab achte siman. Si se fè a li menm li kapab achte tou, li pa vle voye lajan, li kapab voye, lè sa m kwè l ap pi posib pou nou te ka resevwa yo. Siman, m pa kwè yon moun ka fè yon bagay avèk li, men lajan kanmenm ka gen moun ki fè yon bagay avèk li. Men siman depi w voye l a pap, n ap resevwa l. E mwen menm antanke chèf de pòs, m pwè. E m ap bay telefòn mwen, se 43 26 38 65. Nou genyen lòt chèf de pòs nou ankò ki se 32 26 38 15. E depi w voye siman sa la, n ap resevwa l e n ap kite l la nan espas la pou nou ka fè kontinite de konstriksyon an. Merci bien.